Nou di bonswa avèk tout fanatik Moreau Info Plus. Non nou ankò se Henrio Moreau pou Moreau Info Plus. Jan nou toujou di ou, bi nou, objektif nou, se toujou pote de choz, de zistwa, de enfòmasyon k ap toujou ede w. Anpil fwa gen bagay nou pote, petèt gen ki pral fè w ri, men anpil fwa nou pote bagay yo kote ke yo pral fè anpil chanjman nan espri w. Paske anpil fwa espri nou rive bòne, e lè espri nou rive bòne, anpil fwa w kapab ap viv nan sitiyasyon ki mal lan, bagay ki pa bon an, epi ou santi w konfòtab ladan l. Ou kapab a kote ke ou se yon moun, ou ap dòmi nan lari an, men ou santi w alèz, ou alèz nan lari an. Ou se yon moun ki homeless, ou santi w konfòtab ladan l. Ou pa janm panse kòman ke w kapab sòti ladan l. Ou se yon moun, ou san yon dola nan men w, men ou just santi w alèz. An nou ta di an dotre tèm, moun nou vin tankou parèt yon moun ki enpe manfouben nan bon langay nou. Poukisa nou pote sijè sa pou ou menm jodi an? Se paske mwen menm pèsonèlman, mwen gen plizyè moun ke m konn pale, dèfwa de moun ki pwòch a mwen menm, epi moun yo avèk anpil etonman, dèfwa moun yo konn tande moun yo ap di de mo, m konn mande kote yo kontre avèk li. E anpil fwa m konn al eseye, m ap fè moun nan wè sa l di an, li pa bon, li pa dwe panse konsa, li gen lòt fason li kapab panse, men moun nan, piske se li ki nan may li, li rete kwè ladan l, epi li, yo santi l konfòtab ladan l. Se le ka de plizyè moun pwòch ke m konnen, kote ke anpil fwa nou gen de opòtinite nou konn ap pale de moun yo, bagay ke nou kapab fè ansanm, pou nou konnen siksè sou de diferant fòm. Epi, defwa moun nan di w, o, mwen menm, m pa bezwen kòb, m pa bezwen anpil kòb. O, lè w gen kòb, moun rayi w, lè w gen kòb, ou sesi ou se lòt bò. Moun nan di w, depi mwen menm m kapab manje, m gen yon kote m rete, m konfòtab. Anpil fwa mezanmi se pa fòt moun yo, defwa se konn anviwònman moun nan. Anpil fwa se moun ke moun sa yo frekante plis yo ki konn rive detenn sou moun nan. Paske gen yon otè ki di ke, dis-moi ce que tu fréquentes et je te dirai ce que tu es. Cela veut dire, di m egzakteman ki jan de moun ke w frekante e m ap di w egzakteman kiyès ke w ye. Se paske gen yon sòt denfliyans ki fèt sou nou menm, sou lavi w. Lè ou pase tan ap tande yon moun k ap repete yon bagay toutan, lè ou pase anpil tan moun nan se bagay la l ap fè devan w toutan, se ladann ou pran plezi e finalman l vin fè enfliyans sou ou menm. E finalman ou pral pale menm jan avèk moun sa, ou pral repete bagay menm jan avèk moun sa, ou pral fè prèske menm aksyon avèk moun sa. Se sa k fè anpil fwa, yon timoun petèt k ap grandi nan yon anviwònman kote anpil ti delenkan, si se pa Bondye ki di yon mo pou timoun sa, li devni yon delenkan tou. Paske yo vin fè yon sòt denfliyans sou li menm. Anpil fwa timoun nan kapab timoun de byen, epi timoun nan san pwoblèm, timoun nan pandan l al lekòl, li wè lòt timoun k ap fimen devan l, epi y ap vin ofri l ti bagay pou l fimen, epi l kòmanse ap amize l ap fimen tou. Paske gen yon sòt denfliyans negativ ke anviwònman sa fè sou timoun nan. E se menm jan tou n ap di w ke anpil moun k ap repete bagay sa. Moun nan, lè w di moun nan gen bagay ke li kapab fè pou ke li kapab rive vin gen anpil kòb demen si Dye ve. Kote ke li kapab ede moun demen si Dye ve. Epi moun sa li just pa enterese oubyen kòm m te gentan di, li just ap repete li di w, mwen pa bezwen anpil kòb, mwen menm depi mwen menm m gon ti kote pou m rete, m ka manje, m pa bezwen anpil kòb. M vle di Moun k ap panse konsa, ou panse mal. Just panse konbyen ti fanmi ke w gen Ayiti kounye an ki nan povrete ke w ta renmen ede. Just panse konbyen ti fanmi ke w gen Ayiti nan moman ke n ap pale an la ki pa menm gen opòtinite lekòl ouvè oubyen pral ouvè, yo poko wè kote ke yo pral jwenn kòb pou yo achte inifòm, yo poko wè kote yo pral jwenn kòb pou yo fè preparasyon pou y al lekòl la. Panse konbyen lòt moun ke w gen Ayiti, si w te gen opòtinite jounen jodi an ou ta bati yon chanm kay pou li menm. E ou amize w kote ke w ap di ou satisfè avèk, ou pa bezwen anpil kòb, ou pa bezwen sesi, ou pa bezwen sela. M vle di w mwen menm kote m ap pale w lan, m bezwen anpil milyon. M bezwen anpil milyon, e si posib anpil milya. Paske m gentan ap gade anpil ti fanmi, lè y ap rele m nan telefòn la. Dèfwa m ta pran telefòn nan san kè sote, paske m konnen kisa yo bezwen. Anpil fwa se pa rele yo rele m pou yo mande m kòman m ye, se rele y ap rele w pou yo di w monchè bagay yo pa bon, voye yon bagay pou mwen. Konbyen fanmi w t ap ede si w te gen milyon nan men w jounen jodi a? Konbyen fanmi ou t ap gen posibilite pou ede al lekòl? Konbyen fanmi ou t ap bati yon chanm kay pou yo menm pou yo rete? Konbyen mèvèy ou t ap fè nan zòn bò lakay ou an? Konbyen lekòl ou te ka bati pou timoun ki pa gen opòtinite pou y al lekòl yo, omwen yo ta al lekòl gratis? Epi ou amize w ap di ke ou pa bezwen anpil kòb, ou pa bezwen, ou alèz, depi ou kapab manje, depi ou jwenn yon kote pou dòmi, ou pa bezwen anpil kòb. N ap di w se yon movèz entèpretasyon de la pa de ou menm. Anpil fwa se paske ou tande anpil moun ap repete l, a fòs ke yo repete li, ou panse se yon bon bagay li ye, nou vle di w ke se yon move bagay li ye, ou se yon bagay negatif li ye, li fè des enpak negatif lakay ou, e sesi, si w ap pede al repete l tou devan timoun ki bò kote w, pitit ou, yo menm tou yo finalman yo pral panse menm jan tou, si yo menm yo pa gen yon lòt chanjman pozitif ki fèt bò lakay ou. Fò w kapab eseye chanje fason ou panse. Paske fason ke w panse jounen jodi a pral detèmine ki moun ke ou ye, ou ou dwe ye demen si Dieu veut. On dit que ce que tu cherches te cherche. Sa ke w ap chèche a, l ap chèche w tou. Si ou chita la w ap repete ou pa bezwen kòb, ou pa bezwen kòb, sesi kòb ap toujou kouri pou ou menm. Men, si w se yon moun ki enterese avèk milyon, nou pa dwe al fè milyon nan move bagay, al vann move bagay ilegal pou fè milyon, men si w se yon moun ki ka bati yon bagay, ki ka kreye yon antrepriz, ki pral ba w kòb demen si Dye ve, ki kapab pèmèt ke w ka al ede moun, nou vle di w se yon bon bagay li ye. Se yon bon bagay li ye. Sispann di ke w pa bezwen anpil kòb, paske anpil kòb fè anpil diferans. Li kapab fè diferans nan vi w, lè w gen anpil kòb, sa kapab ede w detèmine ki kote ke w vle rete, ki jan de kay ke w ta renmen abite, ki jan de machin ke w ta renmen woule. E sa w di m la, lè w di m ke w pa bezwen anpil kòb, alò ou pa bezwen anpil kòb, ou alèz pou viv nan povrete. Non, mwen menm mwen pa alèz pou m rete nan povrete, e sa k fè m ap di w ke fò w panse, fò w panse avèk anpil kòb, panse pou kapab kreye yon bagay ki ka ba ou anpil kòb demen si Dye ve. Paske anpil kòb vle di ou kapab ede anpil moun tou ki dan le bezwen. Kote n ap pale a gen anpil timoun, gen anpil moun ki gen pwoblèm. Men kòb ou gen jounen jodi a, si w se yon moun ki gen dezi pou ede, li te ka fè diferans nan vi moun sa yo oubyen nan vi timoun sa yo. Nou pral kite w la, men n ap kite w avèk sitasyon sa a. Si tu es à la recherche de l'âme, tu es une âme. Si tu es en quête d'un morceau de pain, tu es du pain. Si tu peux saisir le secret de cette subtilité, tu comprendras. Chaque chose que tu cherches, c'est cela que tu es. Medam, mesye, ankò, se te Henrio pou Moro Info Plus. N ap di yo a la pwochèn pou yon lòt bèl ti videyo. E pa bliye pataje, kòmante e like. Ok, bye bye, a la pwochèn.